Bonsoir la famille tout TV Info. Mwen kontan pou mwen salye nou. M ap envite nou abòne, pataje epi like videyo nou yo. Ou menm ki fèk monte sou sa chanèl la, nou envite w fè sa, pataje avèk fanmi w, zanmi w, konsa kominote a ava grandi plis. E sa nou genyen nan videyo nou an jodi an, se konsènan yon bagay grav ki rive nan Jakmèl, pli presizeman nan Kòk Chant nevyèm seksyon kominal lan, kote gen pandan yon lapui ki t ap tonbe nan jou sa la, ki se vandredi an, gen yon loray ki tonbe nan zòn nan. Pandan loray lan fèt lan, genyen plizyè moun ki viktim nan koze sila. Gen yon jèn gason sou plas ki mouri, epi gen plizyè lòt ki lopital akoz de loraj lan. Epi, toujou nan menm zòn nan, gen yon pye bwa ki pran dife, epi genyen yon legliz kote li, fil kouran yo ki te nan legliz lan tout brile. Finalman, n ap swiv dosye an, e konsa n ap enfòme w plis de sa. Kontinye pataje fanmi m yo. Konsa kominote a ka grandi epi n a jwenn plis enfòmasyon.